ke n ap debat ki fè yon kesyon: Ki lòm? Bon, si m ta mande ki lòm, bon, tout moun ap reponn mwen, y ap di m lòm nan son, lòm nan pa bon. Y ap di m lòm nan pa bon, lòm nan fèt ak pousyè tè, lòm pa bon menm. Bon, nou konnen sa, se pa sa n ap trete aswè a. N ap trete ki è lòm swivan Ezekyèl chapitre 37. Lè pastè Claudy te envite mwen, e m wè li ban m tèm sa, m di waw, tèm nan tèlman bèl. E m di, bon non, si l ap ban m 2 jou, m ap pran 2 jou pou m preche o non de Jezi. Amèn. Amèn. N ap li ansanm avèk mwen Ezekyèl chapitre 37. M pa konnen kòm tout tan yo li pasaj la, men m ap eseye li l kanmenm jisko vèsè 14 kote l rive a, pou nou kapab konprann sa k ap di a. E si w gen Bib, ou kapab chèche nan Ezekyèl chapitre 37, vèsè premye jisko vèsè 14, n ap li ansanm avèk mwen. E pou sa, m ap mande tout moun k ap mete debou pou nou kapab li pawòl Bondye aswè a. Ya. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, n ap li. La main du Seigneur fut sur moi. Le Seigneur me fit sortir par un souffle et me déposa au milieu de la vallée. Celle-ci était remplie d'ossements. Il me fit passer auprès d'eux tout autour. Ils étaient très nombreux dans la vallée et ils étaient très secs. Mais me dit, humain, ces ossements pourront-ils revivre? Je répondis, Seigneur Dieu, c'est toi qui le sais. Il me dit, parle et en prophète sur ces ossements. Tu leur diras, ossements desséchés, écoutez la parole du Seigneur. Voici ce que dit le Seigneur Dieu à ces ossements. Je fais venir en vous un souffle et vous vivrez. Je placerai sur vous des tendons, ou des tendons. Je ferai pousser de la chair sur vous. Je vous recouvrirai de peau. Je mettrai en vous un souffle, vous vivrez. Et ainsi, vous saurez que je suis le Seigneur Yahvé. Je parlai en prophète selon ce qui m'avait été ordonné. Et comme je parlais en prophète, il y eut un bruit, il y eut un frémissement, et les ossements se rapprochèrent les uns des autres. J'ai constaté qu'il y avait sur eux des tendons, la chair se mit à pousser et la peau les recouvrit par-dessus, mais il n'y avait pas de souffle en eux. Il me dit, parle en prophète sur le souffle, parle en prophète humain. Tu diras au souffle, ainsi parle le Seigneur Dieu, viens des quatre vents, souffle, souffle sur ces tués et qu'ils revivent. J'ai parlé en prophète comme il me l'avait ordonné. Alors le souffle vint en eux. Ils respirent vie et se tinrent debout sur leurs jambes. C'était une très grande armée, une armée immense. Il me dit, humain, ces ossements, c'est toute la maison d'Israël. Ils disaient, nos ossements sont desséchés, notre espoir s'est évanoui, nous sommes perdus. À cause de cela, parle en prophète, tu leur diras, ainsi parle le Seigneur Dieu, j'ouvre vos tombes, je vous ferai remonter de vos tombes, ô mon peuple, et je vous ramènerai sur la terre d'Israël. Ainsi, vous saurez que je suis le Seigneur, Yahvé, lorsque j'ouvrirai vos tombes et que je vous ferai remonter de vos tombes, ô mon peuple. Je mettrai mon souffle en vous et vous reprendrez vie. Je vous ramènerai sur votre terre et ainsi vous saurez que c'est moi, le Seigneur Yahvé, qui ai parlé. et agit. Déclaration du Seigneur. Amen. Père éternel, Dieu tout-puissant, toi qui es dans les cieux et qui domines sur toute terre, nou beni non w aswè a pou opòtinite, privilèj ou ba nou, pou nou kapab ansanm avèk asanble sa, pou nou kapab disène pawòl ou. N ap mande w ke Lesentespri kapab pran premyè plas nan tout sa nou pral di la, e l kapab ba nou pawòl pou nou kapab preche swivan nesesite pèp la. Nou mande w tout gras o non de Jezi, ki vit e ki règne au siècle des siècles. Amen. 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 Nou beni non Lesenyè ki ba nou opòtinite pou nou kapab preche aswè a nan Ezekyèl chapitre 37, vèsè premye o 14. M ap mande, avan ke nou kòmanse preche, si w gen timoun ki fè bri, kenbe timoun nan, paske nou renmen lè n ap pale pou tout moun gade nou e pou w tande sa n ap di a, e Letènèl kapab beni w. N ap mande w osi gade moun ki bò kote w la. Di, se pou Senyè a desann nan vale lakay ou aswè a. Se pou Senyè a desann nan vale lakay ou aswè a. Amen. E ou menm di tèt ou, Seyè, desann nan vale lakay mwen aswè a. Desann nan vale lakay mwen aswè a. Si nou ta mande kisa ki yon vale? Petèt nou tande mesaj sa preche anpil isit la. Men si n ta mande kisa ki yon vale? Yon vale se yon pati plat nan tè a, ki antoure pa bokou de montay. Sa vle di, se yon pati ki pi ba nan tè a, epi de fason lè w sou tèt mòn nan wo a, w ap gade vale a anba a. E lè w anlè a, w ap gade tout sa k ap pase anba a. Pa egzanp, gen yon mòn ki lòt bò a, si yon moun kanpe sou tèt mòn nan lòt bò a, lè l ap gade isit la, l ap wè isit la se tankou yon vale, pa vre? M renmen lè moun yo ede m preche mesaj la, wi. Lè w kanpe nan tèt mòn anlè a, w ap gade anba a, ou kab wè tout sa k ap pase anba, sa vle di, anba a vin tounen yon vale. Pa egzanp, yo konn rele sa yo plenn tou. Sa vle di, yon vale se yon plenn tè ki antoure de montay. E Labib di ke Letènèl mennen Ezekyèl ann espri nan yon vale. Li mennen l ann espri nan yon vale. E ki te gen anpil zo moun, ki te gen anpil zo deseche. Nou konn sa ki rele zo, lè, paske nou di ke lòm nan li fèt avèk pousyè latè a, e lè lòm nan mouri, li pral retounen pousyè latè ankò. Men zo yo, yo pran anpil tan pou yo kapab fini. Men sa fè Letènèl te mennen Ezekyèl kote ki te gen anpil zo sèch. E lè nou wè zo sèch, nou wè ke pa gen lavi. Pa vre? A, si yo mennen w kote se anpil mò ki genyen, pa gen lavi. Se zo sèch ki gen la, se mò ki genyen, sa vle di pa gen lavi. E moun sa yo pa t sèlman mò, yo te zo. Labib di se zo sèch yo te ye. E men se pa t ke, n ap di, se pa ke fizikman Letènèl te mennen Ezekyèl pou l al wè anpil zo ki te mouri. Non. Se yon sans figire, li mennen l nan yon vale ann espri, se kòm yon rèv, nan yon vale de zosman, epi li fè l wè kisa k te gen nan vale a. Donk se vale a, nou kapab di li reprezante lemonn. E lezosman oubyen zo deseche yo, yo reprezante le pèp d'Israël, oubyen nou kapab di tou nou menm Ayisyen. Nou kapab di zosman yo reprezante nou menm Ayisyen. E si nou ap gade eta pèp ayisyen kounye a, nou sanble yon pakèt zosman deseche nan nenpòt kote nou parèt nan mond lan. nou se zosman desesi. Nan nenpòt kote nou parèt nan mond lan, nou kab konpare pèp ayisyen avèk pèp Izrayèl nan moman ke Izrayèl t ap pase kalamite. Pa bliye ke Izrayèl te zosman desesi ann Ezip, lè ke Izrayèl t ap pase kalamite ann Ezip. Malgre lè yo sòti ann Ejip, yo ann Izrayèl, yo dezobeyi Bondye, Labib di ke pèp la te tounen osi zosman desesi tou, paske yo te ap fè bagay ki pa t sa devan Bondye, e Letènèl te livre yo avèk yon seri de nasyon. Sa fè, zosman desesi, se le pèp d'Israël, oubyen nou menm pèp ayisyen, yon pèp ki oblije kouri kite lakay li pou l ka epapiye l tout kote nan mond lan. Se nou, Ayisyen. Nou se les ossements desséchés. Sa k pran egzil, gen anpil ladan yo ki pran egzil, ki pa kab tounen Ayiti ankò. Gen anpil moun ki pa pran egzil pou afè politik, men yo pran egzil pou afè ensekirite ki gen nan peyi a. E pi gran pwoblèm n ap travèse lakay nou, se yon pwoblèm densekirite. E m garanti w si te gen sekirite Ayiti, menm lè pa t gen manje, anpil moun t ap ret Ayiti, yo pa t ap pati kite peyi a. Entonse, la, anpil moun nan epòk la, Labib di, pèp Izrayèl la te oblije pran egzil, li te epapiye l nan tout kote nan mond lan, nan tout peyi nan mond lan, pou l t ap chèche yon lavi miyò, menm jan avèk nou menm Ayisyen. Yo maltrete nou, yo abize nou, en. E nou sibi tout tip dabi nan mond lan. Yo fè w enjistis, ou pa ka reklame paske w se Ayisyen. Ou kwè w kab konprann sa? Yo abize nou, nou pa kapab reponn anyen, nou pa kab reklame anyen. Yo imilye nou. N ap viv mal. En, yo gade nou mal nenpòt kote nou rive. Nou tounen yon opwòb pou nenpòt kote nou rive nan mond lan. Yo pa gade nou pou anyen. Ayisyen an, yo pa gade w pou anyen paske ou pa gen yon peyi. Ou pa gen yon gouvènman ki reprezante w. Ou pa gen otorite ki reprezante w. Nou tankou zosman deseche nenpòt kote n pase. Men gen anpil dèfwa m wè y ap pouse kò yo. Hein? Ou pa konn wè yo? Gen anpil k ap pouse kò yo tankou yon afè serye. Konnen byen kounya se Ayisyen nou ye. Menm lè nou se pitit Bondye, nou se kretyen, men nou nan mond lan toujou. Hein? Nou nan mond lan toujou. Pouse kò w paske w se kretyen, men pa pouse kò w paske w gen de twa goud oubyen ou gen de ti twa bagay lakay ou paske w se Ayisyen. Pa pouse kò w konsa. Nan mond lan nou pa reprezante anyen. Drapo peyi w la pa reprezante anyen. Lè w di se Ayisyen w ye, se yon jouman ou ye pou mond lan. Pa gen peyi k vle resevwa Ayisyen. E poukisa? Paske nou pa genyen dirijan lakay nou k ap dirije peyi a. Sa fè nou vin tounen zosman deseche. Tout kote nou pase, yo imilye nou, yo maltrete nou, nou travay, yo pa vle peye nou. E sa pou yo ta peye nou an, se yo pa peye nou, yo peye yon ti kras. Ou konprann? N ap viv mal paske yo gade nou mal. Sitiyasyon lavi a fè nou menm kòm pèp Bondye pèdi espwa ke n ap retounen lakay ankò. Gen anpil moun k ap mande, ou kwè Ayiti ap, ou kwè yon jou m ap ka retounen nan peyi sa ankò? Anpil nan nou se sa n ap mande. Ou kwè, ata mwen menm, m di ou kwè yon lè Bondye w ap mete sekirite nan peyi a pou m retounen nan peyi a? M anvi al nan peyi a ankò. M anvi al pwonmennen nan peyi a. M anvi al pase de twa ti vakans nan peyi a, mezanmi. M anvi al manje ti griyo m la lòt bò ankò. Sitou mwen m se moun nan zòn nò, lè m pase Monwi nou konn achte ti lanbi nou avèk ti fritay nou, m anvi al manje sa. M anvi al manje pwason. M anvi retounen lakay. Kiyès ki pa anvi retounen lakay? Leve men. Genlè pa gen moun ki pa vle, ki vle retounen. Hein? Tout moun ta renmen retounen lakay. Pou, paske lakay se lè w pi byen, o se lè w ta sipoze pi byen. Men nou pa kapab, paske lavi a, li maltrete nou. Nou pèdi espwa ke n ap retounen lakay nou ankò pou n al viv jan n t ap viv la ankò. Gen moun k ap sonje kòman yo te konn viv lontan. Oh! Bagay la te bon, mezanmi, hein? Mwen, m ap sonje lontan, lè m pran jou dimanch Ayiti, m ap pran adorasyon Ayiti, m al nan sèvis depi a 7 è, gade li 8 è diswa, se lè sa n ap fin jounen an. Se te fèt Ayiti. 8 è diswa, se lè sa w ap sot legliz. Kounye a w pa ka al legliz nan lè sa. Nou ta anvi retounen pou n al viv lavi sa ankò. Nou pèdi espwa ke n ap retounen lakay pou n al jwi libète n te genyen kòm premye pèp nwa lib nan mond lan. Nou pèdi privilèj sa yo. Nou pèdi yo. Pou n al jwi pèl dèzantiy nou te gen lontan, nou pèdi l. Kounye a, Ayiti pa pèl dèzantiy ankò. Ayiti se la pèl dè fatra. E depi yo pale d Ayiti, yo pale de Pòtoprens. Se youn nan rezon ki fè nèg yo pa vle desantralize peyi a, paske lè yo pale de Ayiti, yo wè sèlman Pòtoprens. Tout bagay gonfle Pòtoprens, tout sa w bezwen Pòtoprens. Pa egzanp, mwen menm m ap viv nan Igwe. M pa konn depi ki lè m al kapital, poutèt tout sa m bezwen m jwenn li Igwe. Èske w konprann? Men poukisa yo pa ka fè sa lakay nou? Paske gen yon pakèt kòken, gen yon pakèt magouyè ki vle se sèl yo menm ki pou maneja tout bagay. Men m ap di nou byen, lè sitiyasyon konsa, pa bliye nan gen yon pwomès ke Bondye fè, gen yon dekrè ke Letènèl bay pou pitit li yo nan mond lan. Nou jwenn li nan Ezekyèl chapit 36, vèsè 33, vèsè 36. Ezekyèl 36, vèsè 33 a 36. Li di, si w gen Bib ou kapab wè l ansanm avèk nou. Li di konsa nan vèsè 33, Ainsi parle le Seigneur Dieu, le jour où je vous purifierai de toutes vos fautes, je repeuplerai les villes et on rebâtira sur les ruines. La terre dévastée sera cultivée, alors qu'elle était dévastée sous les yeux de tous les passants. Et on dira, ce pays dévasté est devenu comme un jardin d'Éden. Ces villes en ruine, dévastées et rasées, sont fortifiées et habitées. Ainsi, les nations qui seront restées autour de vous sauront que c'est moi, le Seigneur, qui ai rebâti ce qui avait été rasé et planté ce qui était dévasté. C'est moi, le Seigneur, qui ai parlé et qui agira, ou qui agirai. Letènèl di, nou pa bezwen pè, li gen yon plan pou peyi nou. Pa sèlman Izrayèl, l ap pale de Izrayèl, nan tan nou ye la, Letènèl ap pale avèk nou Ayisyen. Nou mèt gen espwa, yon jou Abraram gen pou l di, c'est assez. Letènèl gen pou l rebati peyi a. Paske se pa lòm ki te konstwi Ayiti. Se Letènèl ki bay Ayiti avèk Ayisyen. Letènèl gen pou l rebati peyi ankò. Se sa k fè nou pa kab fin pèdi espwa nèt nou menm kretyen. Menm lè lòt yo pèdi espwa, men nou menm fò nou toujou gen espwa nou nan Bondye, ke Letènèl l ap restore lavi nou ankò. Mwen m gen espwa Letènèl ap fè m tounen Ayiti ankò. Menm lè m ti granmoun, kòm m p ap pèdi anpil dan ankò pou bouch mwen pliye, men m ap tounen Ayiti kanmenm. Ou konprann? Sa fè, se pou sa fòk nou konfye nou nan Letènèl. Paske tout n'est pas fini. Tout n'est pas fini. Letènèl gen mo pa l pou di. E lè bagay sa ap pase, Letènèl mennen Ezekyèl nan vale dezosman. Li fè Ezekyèl yon kesyon. Li di, Èske zosman sa yo ka reviv ankò? Menm jan m ap fè w kesyon sa aswè a. Èske zo sa yo ka reviv ankò? Èske Ayisyen ka retounen vin yon pèp ankò? Èske lavi nou ka tounen menm jan l te ye ankò? M pa konn nan ki gwosè vale ke lavi w tonbe aswè a. M pa konnen nan ki gwosè vale ke lavi a ta mennen w aswè a. M pa konnen nan ki twou san fon ke lavi a jete w aswè a. Men yon sèl bagay m ap di w, gen espwa pou ou. Gen espwa pou nou. Paske Letènèl di, mwen fè pwojè sou lavi nou. E pwojè de byen, se pa pwojè de mal. Letènèl fè pwojè sou lavi w aswè a. Èske gen moun ki kwè sa? Gen fwa nou gade n ap wè fiti lavi nou, nou di, mezanmi, kote fiti lavi m prale? Men, ou pa konnen, Letènèl gon mwayen, li vire bagay yo. Lè w pa kwè, Letènèl vire bagay yo sou ou, epi l bay lavi w yon lòt sans. Letènèl gen solisyon an, l ap chanje lavi w, l ap chanje bagay yo, paske gen espwa pou nou, gen espwa pou Ayiti. Lè nou gen yon moun ki mouri, nou pa gen lòt anyen ke nou ka fè ke kriye epi antere moun nan, pa vre? Lè nou gen yon moun ki mouri, nou kriye epi n antere moun nan. Lè n ap gade peyi nou, pèp nou avèk zye pa nou, nou wè s on mò ki pa gen lavi pou l ankò. Pou nou menm, pa gen espwa, pa gen lavi, pa gen mwayen ke pèp sa ka releve ankò. Men yon bagay m ap di w aswè a, yon mò nan men Letènèl se yon gwo bagay. Li ka reviv ankò. Lè yon mò se nan men Letènèl li ye, menm si w wè l mouri, men li ka reviv ankò, paske Letènèl se lavi. Se li menm ki bay lavi. Laza, apre 4 jou, tout moun te panse Laza te mouri, pa t gen espwa ankò. E lè yo di, Jezi di l ap vini pou l resisite Laza, sè Laza di, a monchè, m konnen yon jou konsa l ap resisite, paske li santi deja. 4 jou nan tonm, li santi deja. Men Jezi di, èske w kwè gon bagay ki enposib pou mwen? Avèk Jezi, tout est possible. Avèk Jezi, tout est possible. Menm bagay ou wè k sanble enposib pou ou, men pou Bondye, li pa enposib. Li posib pou Bondye. Tout bagay pa fini. Nou gen pou n reviv ankò. Nou gen pou n tounen lakay ankò. Nou gen pou n delivre ankò. Nou gen pou n geri ankò. Paske gen moun ki gen yon maladi ki panse maladi sa se pou tout tan. Se pou tout tan. E dèfwa maladi a tèlman dire lontan, ou pote tit maladi a. Yo di se pa nèg e pye kase a. Se pa moun ki pa wè nan je a, avèg la. Se pa moun ki gen pwoblèm nan do a, ki pa ka mache byen an. Sa vle di, yo ba w pote tit maladi a, tankou maladi sa a, li p ap janm geri. Men gen yon sèl moun ki pa gen anyen ki enposib pou li. Pa gen maladi li pa geri. Pa gen pwoblèm li pa rezoud. Pa gen chèn li pa kase. Non l se Jezi de Nazarèt. Tout sa w wè k sanble enposib pou Bondye, li posib. Sa k pase, sa fè ke gen fwa sitiyasyon lavi a, li tire n tèlman ba nan yon eta dimilyasyon. Sa fè nou pa wè delivrans ke Bondye gen devan pou nou. Defwa, nou gen je nou fikse sèlman sou pwoblèm nan, men nou pa janm gade pi devan, pi lòt bò pwoblèm nan, delivrans ke Letènèl gen pou nou. Letènèl, aprè pwoblèm pa w la, li gen yon delivrans pou ou. Li gen yon temwanyaj vivan l ap ba ou nan mitan pwoblèm nan. Gen eprèv, gen maladi, gen sitiyasyon ekonomik, frè m yo, Ki fè, gade, dèfwa nou pa menm ka leve tèt nou, tèlman bagay la difisil. Gen sitiyasyon n ap pase, bagay la tèlman difisil, nou pa menm ka leve tèt nou. Gen imilyasyon w pran nan men moun. M sonje gon lè m pran imilyasyon nan men yon nèg, m te an fèmen yon kay. M a fèmen kay la nan men nèg la, epi nèg la di mwen, m fè 5 an m ap peye kay la. Epi m vin pèdi travay mwen aprè 5 an. Men nèg la m konn peye l chak mwa a lè, m konn menm peye l de twa mwa davans. Lè l di m prete m yon ti kòb, m peye l de twa mwa davans. Men m vin peye pèdi travay, m fè 7 mwa m ap peye kay la san travay, m vin rive nan yon lè m pa ka peye kay la. Epi m rive nan jou 30 lan pou m te peye kay la, m pa ka peye kay la. Epi nan jou ki premye a, nèg la vin frape pòt lakay mwen a 6 è di maten. Nèg la di m, monchè, m bezwen kòb la, m bezwen m al peye lopital, m al peye bank, m al sesi, sesi. Konbyen kòb la te ye mezanmi? 8000 peso. E m pa t ka peye l nan epòk la. M di misye pran pasyans pou mwen menm nan 5 jou m ap peye kòb la. Misye di non, non, si w pa ka peye, ban m kay mwen. Ou imajine w, ou gon fanmi nan yon kay. Epi pou yon nèg vini di w, si w pa ka peye, mete w deyò, ban m kay la. Ou konnen, nan epòk sa, m wè tankou mond lan vin, tout mond lan vin tonbe sou do m. Ou gon fanmi, ou pa gen kote pou mete l, ou pa gen kòb pou peye kay la. Men w konnen, Bondye pa janm kite pitit li nan wont. Bondye pa janm kite pitit li avèk tèt bese. Letènèl gon plan pou lavi n kanmenm, l ap leve n yon jou. Ènmi an p ap pase n nan rizib tout tan. Ènmi an p ap imilye n tout tan. Gon lè, lènmi an gen pou l wè nou. Gon lè, tout peyi k ap meprize nou gen pou l wè nou. Paske Letènèl, li gon plan pou lavi nou. Gade, sitiyasyon yo konn fè nou sanble zosman deseche, san espwa. Men kèlkeswa sitiyasyon an, kèlkeswa jan bagay la ye a, kèlkeswa nan vale ki pli ba ke nou ta tonbe a, aswè a, si n gen lafwa, Letènèl kapab aji. Letènèl kapab aji. Paske aswè a kapab se tou pa w la pou Letènèl pete chenn yo, pou Letènèl ouvri pòt yo. Petèt nou ka pa kwè sa, men Letènèl kapab fè l ankò. Paske menm li menm ki te avèk nou avan an, se menm li menm ki la ankò. Letènèl pral desann nan vale lakay ou pou l restore lavi w ankò. Se sa k fè m di, Seyè, rantre nan vale lakay mwen, desann nan vale lakay mwen aswè a, paske Letènèl pral desann nan vale lakay ou, l ap restore lavi w ankò. Letènèl se yon syantifik. Li se yon syantifik, li konn pwoblèm yo. Li se yon syantifik pa ekselans. Menm si lavi w ta kraze an plizyè moso, Letènèl ka restore lavi n ankò. Gen moun lavi yo kraze. Gen moun ki sot Ayiti, yo rive isi, gade, yo rive an ti mòso. Gen moun isi, bagay la te kòmanse byen pou yo, men lavi a tèlman frape yo, gon pandemi k sot pase ki frape tout moun, lavi yo tounen ti miyèt mòso. Ekonomi nou kraze. Gade, nou pa kapab ankò. Letènèl se yon syantifik pa ekselans. Li ka mete n sou moun ankò. Li ka restore lavi n ankò. Solisyon an, se lè nou louvri bouch nou. Paske l di Ezekyèl, ou pa gen anyen pou fè ke pwofetize sou zosman yo. Di yo, mwen menm Letènèl, m ka reba yo lavi ankò. Gen yon Apot ki ekri, li di nan bouch nou gen lavi ou gen lanmò. Gen bagay nou pwononse nan bouch nou, sa gen efè sou lavi nou. Lè w pwononse bagay ki mal, sa fè efè sou lavi w. Gen moun ki di, a, m se moun devenn mwen ye. Mwen m se moun, ras mwen ye ras moun devenn yo ye. A, mwen pa, sa, nan kreyòl la, devenn, sa vle di yon moun ki pa gen chans, pa vre? E m pa janm wè nan lòt lang kijan yo di devenn nan. Ou konprann? Men moun yo di, a, m se moun devenn mwen ye. Kretyen pa konn devenn. Kretyen se moun beni, paske n ap sèvi yon Bondye de benediksyon. Mwen m pa devenn. Lè w di w se yon moun devenn, enben devenn ap swiv ou. Men lè w di mwen m se yon moun beni, m te fèt nan yon fanmiy devenn, m te fèt nan yon fanmiy modi, men depi m vin jwenn Kris lavi m chanje, m se yon moun beni, tout kote m pase m beni, paske m gen le Dieu de tout Dieu ki ansanm avèk mwen. Nou se moun beni nou ye, paske Letènèl dèzame, li ansanm avèk nou. Solisyon an, se pou n pwofetize sou lavi nou. Paske, lè lavi nou kraze an miyèt moso, yon sèl moun ki ka repare lavi n, li rele Jezi de Nazarèt. Pa gen lòt moun ki ka repare lavi w ankò. Se sèlman Jezi de Nazarèt. Gen moun ki ap sonje kòman yo te zele nan levanjil lontan, kòman yo te briye nan levanjil Ayiti, men rive isit, gade move lavi kraze levanjil la nan men yo, move lavi rache levanjil la nan men yo, e l fè lavi yo tounen an miyèt mòso. Yon sèl moun ki ka restore lavi w ankò, se Jezi de Nazarèt. Gade, li di pwofetize sou lavi w, li menm, li gen fason pou l refè lavi w ankò. Gen moun lavi yo destwose, lavi yo kraze an miyèt mòso. Gen moun ki t ap viv byen, men yon sèl maladi frape yo. Pa konn wè sa? On maladi frape moun nan, lavi l fini. Gade, m ap gade yon dam ki se manman yon ti madmwazèl nou konnen byen nan legliz la. Madam nan sot Ayiti, sèlman l te wè l ap jete yon san. Lè l al lopital isit, yo di madanm nan l gen yon kansè nan matris twazyèm degre. Gade, sa pa gen yon bon tan non ke madanm nan vin sot Ayiti. Kòm kansè a te gentan avanse, nan yon ti tan, malgre madanm nan pran kimyoterapi, li pran radyoterapi, gade kansè a manje madanm nan yon sèl kou. Èske w konprann? Maladi a manje madanm nan. Ou wè madanm nan vin tounen yon zosman. Gen moun maladi manje yo. Gen moun ki gon maladi ki pa janm pase. Gen moun ki gon migrèn ki pa janm pase. Gen moun ki gon ren, yon rinyon ki pa janm geri. Gen moun ki gon poumon ki pa janm geri. Gen moun ki gon kè ki pa janm byen. Gen moun ki gon tansyon wo ki pa janm desann. Gen moun ki gon maladi li pran depi nan fanmi li ki pa janm kite l. Gen moun ki gon pèsekisyon ki pa janm kite l. Gade, gen moun ki yon maladi deranje kò yo. Gen moun maladi fè yo pa sanble anyen ankò. Gen moun pwoblèm fè yo pa sanble anyen ankò. Men kèlkeswa maladi w ta genyen ki t ap deranje kò, ki gate kò, k ap deseche w, k ap fin avè w, Letènèl gen pyès de rechanj pou l restore lavi w ankò. Letènèl gen pyès de rechanj. Letènèl gen yon depo de pyès de rechanj. Paske se li ki fè nou. Letènèl fè nou avèk pwòp men pa l. Li fè tout bagay avèk lapawòl. Men lòm nan, li pran tan l avèk men l, li fè lòm nan. Sa vle di Letènèl gen konnen kote tout ti zo nan kò nou ranje. Li konn kote tout ti venn yo ranje. Li konn kote tout pwoblèm yo ka chita nan kò nou. Lè w gen yon kote, yon bagay ki fè w mal anndan w, ou pa kab wè l. Doktè yo sipoze fè etid, yo fè analiz, yo fè sonografi. Men Letènèl li menm li konn kot pwoblèm nan ye. Sèl. Sèlman aji fwa w, fè l konfyans. Letènèl pa yon senp pawòl, li ka restore lavi w ankò. Li ka restore kò nou ankò. Li gen pyès de rechanj. Aswè a, Letènèl gen pyès de rechanj tou nèf. Kèlkeswa pwoblèm nan, kèlkeswa dèt la ou ta genyen an, kèlkeswa maladi a, kèlkeswa sitiyasyon ekonomik lan, Letènèl gon pyès de rechanj pou l rezoud pwoblèm nan. Si se sitiyasyon ekonomik, Letènèl gon travay. Li gon djòb pou ou ke l ap fè w jwenn, kote w ap jwenn lajan pou rezoud pwoblèm ekonomik la. Letènèl gon pyès de rechanj pou l rezoud pwoblèm nan aswè a. Petèt se yon pwoblèm ou gen nan fanmi w, Letènèl gon pyès de rechanj pou l restore lakay ou. Gen moun lakay yo divize, lakay yo kraze, fanmi lan kraze. Gen moun depi mari a kòmanse nan ti fanm deyò, fanmi lan kraze. Depi madanm nan kòmanse pa respekte mari ankò, fanm fwaye a kraze. Depi timoun yo kòmanse ap sòti, ap rantre ta, fwaye a kraze. Depi pa gen travay ankò, fwaye a kraze. Ou tande kretyen ap pale de divòs kounya. Gade! Letènèl gen solisyon pwoblèm nan. Se fè Bondye konfyans aswè a. Menm si fanmi w ta divize, Letènèl gen pyès de rechanj lan pou l rekole fanmi l ankò, pou l fè fanmi sa repran kouraj, repran fòs pou l viv ankò. Menm si maryaj ou ta kraze, Letènèl gon pyès de rechanj pou l ranje mari w, pou l ranje madanm ou e pou l fè fwaye a kontinye. Menm si pwoblèm nan se ta kritik, gen moun yo pale mal anpil, Letènèl gon pyès de rechanj pou l fèmen bouch moun yo k ap pale w mal la. Letènèl gon pyès de rechanj pou sa. Letènèl gon pyès de rechanj. Gade, pou l fèmen bouch mechan yo k ap pèsekite w la. Letènèl gon pyès de rechanj. Gade, Letènèl kapab fè dyab rasyal la rete nan wòl li. Paske w pa pitit li, ou se pitit Bondye, e w kreye a imaj Bondye, resanblans Bondye. Ou pa kreye a imaj dyab. Si w te kreye a imaj dyab, ou t ap pami moun sa yo k ap fete fèt Gede. K ap pran, k ap, mwen, gade, m ap swiv, y ap bay nan jounal moun yo k ap pran piman lage nan kò yo. Se sèlman dyab la k ka fè moun fè sa. Lè w kreye a limaj dyab la, se sa l fè w fè. Lè w pèdi imaj e resanblans Bondye, ou vin sanble tèt koupe avèk papa w, ledyab. Men lè w nan Kris, avèk ki moun ou sanble? Ede m non. Lè w nan Kris, a ki moun ou sanble? A Kris. Lè w nan Kris, ou sanble a Kris. Menm lè w t ap sèvi dyab avan, men depi w vin jwenn Kris, ou vin repran imaj ou, resanblans ou ankò. Paske apot Pòl di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou vin yon lòt moun. Ou mèt pran kouraj aswè a. Ou mèt leve men w aswè a kòm sinyal de sekou. Di Letènèl, se ou k konn kisa w ap pase. Se ou k konn ke nan ki twou san fon w tonbe. Se ou k konn ki kalite e frap ke lavi a ba ou. Se ou k konnen kijan lavi a fè w tounen yon zosman de sese konparativman a jan w te ye avan. Ou kab leve men w devan Bondye, ou di, Seyè, m pa vle ret menm jan m ye a. M vle lavi m chanje, m vle lavi m restore. David nan Sòm 40 li di, Patiemment, j'attends l'Éternel. An espanyòl li di, Pacientemente esperé a Jehová. Él se inclinó a mí, oyó mi clamor y me hizo sacar del pozo de la desesperación, del lodo cenagoso, y puso mis pies sobre peña, y luego puso en mi boca cántico nuevo. Se sèl Bondye ki ka mete w sou moun ankò. Se sèl Bondye ki ka reba w e temwanyaj nouvo ankò. Se sèl Letènèl ki kab fè sa. Se sèl Letènèl, lè w met konfyans ou nan li. Aswè a, Letènèl ap desann nan vale anpil moun. Letènèl ap desann nan vale lakay ou aswè a. Gen moun se pou yon fanmi Letènèl ap desann. Gen moun se pou sitiyasyon ekonomik Letènèl ap desann. Gen moun se pou yon maladi aswè a. Si w santi w malad oubyen ou malad aswè a, kote w malad la, manyen l, Letènèl ap desann nan vale sa aswè a. Gen moun ki santi yo gon maladi ki pa janm pase, manyen l aswè a, Letènèl ap desann nan vale lakay ou aswè a. Kounye a menm gen zanj k ap desann nan vale lakay ou avèk pyès de rechanj nan men yo, y ap desann avèk kè tou nèf, y ap desann avèk ren tou nèf, y ap desann avèk senti tou nèf, y ap desann avèk tèt tou nèf, y ap desann avèk sèvo tou nèf. Letènèl ap mache nan sal aswè a, l ap restore lavi moun aswè a. Ou kapab kwè sa, Letènèl ap restore lavi moun. Ou menm ki gen pitit ou ki lage deyò a, Letènèl kab restore l, l ap desann lakay ou aswè a, l ap restore pitit ou ki pèdi deyò a. Gen manman se y ap kriye tout tan paske pitit yo pèdi nan dwòg deyò, yo pèdi nan vis deyò a. Letènèl gon pyès de rechanj pou l chanje lavi pitit ou, pou l restore lavi pitit ou aswè a. L ap desann lakay ou, pwofetize sou lakay ou. Pwofetize sou fanmi ou, pwofetize sou mari ou, pwofetize sou travay ou, pwofetize aswè a. Letènèl ka fè l. L ap desann aswè a nan fanmi ou, l ap desann nan biznis ou, Letènèl ap desann nan travay ou, Letènèl ap desann nan vale lakay ou aswè a. Avèk men l plen solisyon pou lavi ou. Letènèl gen men l plen solisyon pou pwoblèm yo. Sèlman l mande pwofetize sou zosman yo. M pa konn ki zosman ou genyen aswè a, men Letènèl ap desann nan vale lakay ou aswè a e l ap pote solisyon tou nèf pou pwoblèm k ap travèse w yo, pou maladi w la. Letènèl ap desann avèk solisyon tou nèf. M sonje m t al preche yon kote nan San Pedro de Macorís avèk nan yon legliz dominiken. M t ap preche yon mesaj konsa. E pandansetan, gen yon dam ki te gen kansè nan sal la ke nou t ap preche a. E Letènèl, pa vwa m, li te touche dam nan. E dam nan menm kote a, li te tonbe kriye. E lè pastè a wè sa, pastè a te vini ansanm avè mwen. Li te di m, dam sa a, wè Letènèl touche a. Se yon dam ki gen pwoblèm. Dèfwa dam nan konn menm panse retire lavi l. Gen moun aswè a k ap panse retire lavi yo tèlman pwoblèm nan mal. Men pa touye tèt ou. Oh, pa retire lavi w. Paske solisyon pwoblèm nan, li nan men Letènèl. Menm lè w tande Dominique ap pale, y ap di sa y ap di, sa lòm di se pa sa Bondye di. Gade, Labib di, l'homme propose, men moun ki dispoze al rele Letènèl dèzame. Se pa sa dyab la di ki sa. Se pa sa dyab la di de ou ki gen pou l fèt. Se sa Letènèl di de ou, se sa ki gen pou fèt. Si se Bondye ki mete w la, se li k ap retire w la. Pa gen otorite, pa gen dyab, pa gen demon, pa gen lespri k ap retire w la. Letènèl gen pwojè sou lavi nou. Si w wè l pa kite w al lòt bò Ayiti, kote gang ap kidnape moun, kot gang ap touye moun, kot bal pèdi ap touye moun, se paske l gon plan pou lavi w aswè a. Letènèl gon plan pou lavi nou aswè a. Sèlman fò n pwofetize sou lavi n, pwofetize sou fanmiy nou. Letènèl ap vin lakay nou. L ap vin nan vale de zosman deseche lakay nou. L ap desann nan vale avèk pyès tou nèf. Moun ki gen pwoblèm kè yo, Letènèl ap pote solisyon. L ap vin ak yon kè tou nèf pou l ranplase kè pa bon sa w genyen an. O, moun ki gen tèt fè mal, Letènèl gen solisyon an. L ap vin avèk solisyon an. Moun ki gen gagann ki pa bon yo, gen moun ki gen pwoblèm gagann, ki gen pwoblèm sa k rele amigdal, Letènèl gen yon gagann tou nèf pou l pot pou ou aswè a. Pa di tann dat mwen la, sa pa janm fèt. Kapab sonje aswè a se jou pa w la pou Letènèl fè l. Se pa lafwa ke Letènèl ka fè l. Letènèl genyen solisyon pwoblèm nan nan men l aswè a. Gen anpil fanm ki pa ka fè pitit, Letènèl gen yon matris tou nèf, byen restore. Sonje gen yon dam ki te rete nan yon menm apatman. ansanm avèk nou. Epi dam nan, li te gen 38 an, li pa t ka fè pitit. Li te gen 12 an avèk mari l, li pa t ka fè pitit. Epi yon bon jou, li pa t kretyèn. Epi madanm mwen di l konsa, Konbyen tan w gen w ap viv ak mari w? Li di l gen kòm 12 an l ap viv ak mari a, yo pa janm fè pitit. Epi madanm mwen di l konsa, M ap priye pou ou. Èske w vle m priye pou ou? Dam nan di, Wi, m vle w priye pou mwen. Madanm mwen priye pou dam nan. Dam nan pa pase 3 mwa, dam nan ansent. Dam nan ansent. Li fè yon pitit gason. Menm kote a, sou 6 mwa ak pitit gason an, l ansent ankò. Li fè yon pitit fi. Apre yon pitit gason, yon pitit fi, li pa fè pitit ankò. E kounye a, li gen de gwo pitit, gwo gason, gwo fi lakay li. Sa fè, gen fwa nou wè ke dam nan te di ke doktè te di l esteril, li p ap fè pitit. Sa doktè di, se pa li Bondye di. Gen fwa doktè di w esteril, ou wè ou gen pwoblèm, se pa ou ki gen pwoblèm, ou p ap fè pitit. Ou konn poukisa ou pa fè pitit? Se paske Bondye poko pran desizyon an pou l met pitit nan vant ou. Lè Letènèl vle, lè Letènèl vle, pa gen anyen k anpeche l mete pitit nan matris ou. Paske Letènèl se li menm ki beni matris. Gen gason ki pa gen fòs pou yo fè pitit. Se pa sèlman fanm non ki konn gen pwoblèm pou fè pitit. Gason yo konn gen pwoblèm tou. Men w konnen, si w remèt pwoblèm nan nan men Letènèl, Letènèl ka rezoud pwoblèm nan. Paske Letènèl li gen pyès de rechanj nan men l pandan l ap pase aswè a. Letènèl ap bay gerizon, l ap bay solisyon. Gen anpil moun ki chache travay, yo pa jwenn travay. Gen anpil moun ki pèdi travay yo depi lè pandemi an jiskaprezan, yo poko jwenn anyen pou yo fè. Men w konnen sa s on zosman nan vale a li ye lakay ou tou. Letènèl gen solisyon an. Li konn kot travay la ye. Men fò w pwofetize. Fò w di, nan mwa sa Letènèl m vle pou pòt la ouvri m al travay. Se pou di, Seyè, m gen nesesite, m bezwen nan mwa sa pou w ouvri pòt la pou mwen, pou m al travay. Letènèl ap ba w travay. M sonje, aprè pandemi an, m pa t ka travay. M chèche travay tout kote, m pa t jwenn travay. Paske nan kote m t ap travay la, konpayi a te fè fayit, yo pa ouvri. Aprè sa, mwen di, travay pou m ta jwenn nan, fò m travay chak jou, menm dimanch. M pa kab travay dimanch. Paske kretyen m ye. Konprann? M rete sou kont Bondye, n ap lapriyè, n ap jene, jiskaske Letènèl ban m yon travay. Travay la l ban mwen an, tout jou dimanch mwen lib, m lib tout dimanch, gras a Dye. E menm kote m fin jwenn travay la, lòt kote ap rele m pou yo ban m travay. Lè w p ap travay, travay pa vle w. Men lè w ap travay, travay chache w. Se pa vre? Se sa. Gen moun depi pandemi an yo pa travay. Semèn sa se semèn pa w pou w leve men w pou w pwofetize, pou di Senyè a, kòm sinyal de sekou. M bezwen sekou aswè a. M bezwen sekou semèn sa. Konbyen moun ki p ap travay aswè a? Leve men w. Ki moun ki p ap travay aswè a? Leve men moun ki p ap travay yo. Moun ki pa gen travay aswè a. Oh, legliz sa beni, yon sèl moun ki p ap travay. Oh, de moun ki p ap travay. A? Apre sa, tout moun ap travay. Hein? Oubyen gen lòt ki pè leve men yo poutèt yo pa vle moun wè yo p ap travay. Pa travay la, se pa vle ou pa vle travay. Se jwenn ou pa jwenn travay. Hein? Letènèl ka louvri pòt travay la aswè a. Si w kwè sa, Letènèl ka louvri pòt travay la aswè a. Ey! An nou mete n debou aswè a. N ap leve men nou kòm sinyal de sekou, tankou moun k ap mande sekou. Leve men w aswè a. Di, Seyè! Seyè, mwen leve men m devan w kòm sinyal.